Ah oui, c'est ça, déjà 45 minutes, c'était bien sûr Kenny Way, hein? album qui fait que sorti, Kenny Way, Anyway, c'était de la thème, Ralph Ralph la danse sur guitare. Et ça, c'est la musique. Pas qu'il la danse, ça, c'est la musique, hein? de la bonne marchandise. La musique, qui a tout le monde content, qui a tout le méloman content peut tout nos musiques comme ça, hein? t'aimer. Normalement, on suppose à sourire hein? même là, pour contours. Ou supposé si appris, surtout si l'orriver dans la partie Raf Kondea, dans la partie guitare, ou supposé si appris parce que ou jouer un bagay, gain bagay la, gain musique. Attendez, attendez. L'el bon, il faut nous bon, apprendre à apprécier. Et pas paix, pas cacher nous pour yon bon bagay. Parce que c'est ça, nous avons besoin. Nous avons besoin là pour le travail, pour le bas nous. Yon bon bagay, yon bagay, y a une musique, l'en aptendel pour nous jouer bagay la a yon musique qui gagne substance la donne, qui gagne une bagay, c'est bon boîte vide. Alors, c'est ça, vous c'est là la Kenny, vous dit encore une fois, bravo avec Kenny, un artiste qui pas jamais passé à côté. sur radio pour la radio de Bouddha.com, ça c'est l'émission qui t'a le marché. Et nous passons sur radio à chaque vendredi 9 pour 11. De zetan kompa informasyon. Alo, e jame te di la, mwen menm ajo la, m vle e fonti e pale sou, sou m bagay ke mwen menm mwe. Ok? Mwel. Petet, anpil moun pa kompren sak fet la. Petet, anpil moun pa, pa wel. Menm mwen menm, e se sa m fe, le map te de müzik, le map gade yon aksyon ki pase, e, e, je ne suis pas seulement comme si je ne suis comme ça, je ne suis pas seulement comme ça. Donc, je suis je suis je comprendre ce qui se passe. Donc, moi-même, c'est ça que je fais. Je des musiques, je suis en peut-être live, vidéo, et quelqu'un, je suis avec un pile Je yon baka yon konsa konsa, e defwa selman pou mwen fe, zore yon mwen plezi. Non, se ba konsa li, paske mwen men, job mwen boy zia la, e fò mwen kapab fè nou kompren, zara pfèt nan, nan biznis la. E jen mwen toujou dil, biznis sa, son biznis ki gyan pi l'hypokrit la dan, son biznis chen manje chen, e tout moun, tout jazz, tout neg, ap esye defan tet yo, ki pa gwen, ki mal nan sa. Ou kompren, yon da mwen toujou dil, e ou baka apren problem moun, met sou problem pa ou, avan ki ou jere problem pa ou. j'ai problème pour avant et puis pour gérer pour aider les une à gérer problème pas et problème par moun, pas monde pas cas problème pas pendant que ou même ou gien problème ou en difficulté donc faut venir gérer ça pour gérer avant et ou gérer par l'autre monde pas grand qui mal dans ça vous comprenez chez manger chez E neg ap defanyo, pa gen problem nan sa. Ipokrit la, gon problem la dan. Donk, pa gen problem, se konsalteye depi lontan, e li rete konsa, konye alvin pi mal. Alvin pi mal konye a, donk, e se, se la dan nouye, se nan bizis la nouye, nap pren konsa, nap kidel konsa. Kote mble a li an aswe a. Soya? E petet, sam bral di ala, li pral tou ou veje an pil moun, sou djaza ki, An preparasyon pou lè soti. E jen gazman dedil sou yon alboum yon loup. E bad news, good news, still news. Ok? Gye yon jazz ki suppose soti la ke lè flesh. Flesh ki pral gen la denl. E trwa moun jouska prezen nou konen. Ki, you know, ki prejou mwen e, koni nan mi luyar. na parlé de Dobodo ancien kibodi disciple et qui vraiment et une tâche très lourde sous dos, n'importe l'autre kibodi qui pas venir dans et qui passait derrière Dol Dobodo et ça c'est Jazz Michel, et qui gagnait Kadial Saint Fleur la dedans Michel le même tout qui c'est un chanteur et qui a travaillé longtemps dans le business malheureusement et pour talent, monsieur, pour look, monsieur, moi, monsieur, pas capable? Et vraiment, je veux une chance. E. Et tout comme je dis toujours dire, ce n'est pas tout numéro 10 qui privé champion. Ce n'est pas tout gros footballer, gros basketteur qui privé champion. Donc, je pense que je trouve que monsieur est un talent. Et je me rappelle, il y a une musique Monsieur je chante ensemble avec Kenny. Et c'est si, une musique qui est à Haïti. Et son très belle Je ne sais pas si si musique a été pour Michel ou bien si c'était pour Kenny, mais monsieur j'ai chante chanté musique la ensemble. Sont très belle musique. et soit sur YouTube ou une you know, n'importe côté. Mettez mette Kadial et avec Kenny ou à des musiques. Ça, sont très belles textes qui gênent bagarre là-dedans. Et Kadial gagne talent. Et Michel qu'on Et Michel M. look. look qui est très important et de nos jours dans business ouin. Et, M. Gentalan, un gen l'autre partenaire qui chante tout, qui est Ben Benel, c'est pas on que moi-même, moi-même, je connais beaucoup, M. vraiment. Mais, je dit que, actuellement, Jazz l'a gagné, et toi M. Saoula donne, que Moun plus ou moins connaît Bodo, qui fait nul, Kadjal lui-même, qui est le travail, mais Moun connaît Kadjal. Et Kadial passé dans plusieurs groupes qui ne marché Et récemment, on a parlé de Logan. Et Ben Benel lui-même, je pense qu'il artiste solo qui, qui musique de yo, Mais c'est pour que moi-même, qu'on vraiment rien de lui-même. Quand on veut aller, Flèche e sorti j'ai eu une vidéo qui prend le sorti. Et qui m'a pris le déjà. Et semblait me qu'il y ça semblait Il qu'il Ti sa ke mwen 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 we deja. Ti sa me chou yo ap travay pou mwen chou anvel la. E msantit tekst la gen bagay la donl. E map, map souvi kadyal. E bonkini jen jen. E ki depose vokal nan müzik sa. Sanpe pral gen bagay nan video sa nan müzik sa. Jaz ap pral sou ti. Jaz la anonsi. Se jam di la do bodo. E kadyal epi ben benel. Me nan studio... Sa te etone man pil pou mwen On videyo Foto a publiye sou Facebook Ti bout videyo a publiye sou Facebook Ki neg mwen we ki nan sujyon seman vek do bodo Mba pale de kadyal Mba pale de benbenel Mba pale de do bodo Ted jazz Med jazz Ki neg mwen we Ki nan sujyon seman vek mwen yo Sejin Jin, ansyen, bateur, disip. Sa etone man pil. M zi, oh, sa ka pase la. M bot kon rive kompren. M bot kon rive kompren, mwen foto, bon, mwen nagyote ka nan studio, foto bagay, me, le mwen videyo ap tombe, Jin ap publie videyo, e negyo ap lag videyo, m zi, oh, ebe semble se tout bon. Mpa kone jouska prezamb, mpa kone si djin nan goup la, me djin jwe nan Best Definition Studio ansama vek mesye Fleshio, mpa kone soukombye mizik, me msye jwe mizik ansama vek ne gyo. Mpa kompren. Kisak fwa mpa kompren, Blanco? Kisak genye, kisak douol lan sa? Djin son bateur, jaz la bejwen servis li, msha ljwe, pa ganye ki mal lan sa, nou, mba l'esplike nou, ki sak fe blanco li men, pa kompren, ki sak fe mwen men, mpoze tet mwen kwen, eske se, hipokrizi ya, ou bien, gen sa ou le san wot la, nan biznis la tou, nou konen gen hipokrizi ya, hipokrit, nou konen gen chen manje chen, san wot lan, eske l vreman la, nan mi teme che yo, ou bientou, se, biznis, san filin, ma pren sa, biznis san filin, ma pren sa, me, nek ten kou dobo do, bodo, nek ten kou, pilon, bon zan mi dobo do, alye dobo do, nek yo teme te trop aksan, sou, jin, nan, le ou te ki te jaz disip. E se pa selman, dobo do, do a ansama avek pilon, gen lot muzisyen, tout muzisyen al epok, le jin te nan disip, le jin tap fey de fey nan disip, ebyen, tout negyo fokone, depi mou muzisyen, pa nan disip anko, jin tou fok enmi, jin negyo goun goup, un goup tchat, depotan de, Un mizisyen pa nan goup la, an kwa pa nan disip an kwa, al epok le djin te nan disip, e bin djin se neg ki pou premye metode yo nan goup la. Me, le dobo don seman avek pilon, bas, kite, disip, djin, tou fe neg yo enmi. Je ne pas non plus l'emploi pilave, je ne freine ni, je ne dans ne groupe là, je ne pas besoin de parler de ou même encore, parce que quit de jazz il disciple Ça te fait n'ego mal en pile, n'ego pas en pile sur ça. Et moi rappelle plusieurs interviews, puis l'on bâille... puis l'on ont parlé sur ça. Et j'aime dire là, Ce n'est pas une question de puis ils ni de beau seulement qui te font parler sur ça. Kel yon sa lop mizik te nan disip, ki pa nan disip anko, te pase nan disip, al epok le djin te la, ebyen, se te go problem, djin tou fo enmi, ma kin son tou, ma kin son dil, djin fe l enmi, ma kin son te de dil tou. E se kompwen, me mab gade mjoune jodi jw ala, djin retoun apjwe, sou mizik dobo do, sou nan jazz dobo do, do en, Pendan kon yal vin pa nan disipanko. Mwen mwen de mwen sakap pase la. Ki es ki fe apel sa? Mè, kesyon sa mwen ge pou mwen pose meche yol. E, e, me avan ke mwen pose meche yol, kesyon sa, bon mwen la gel de yo a. Eh? Bon mwen la gel de yo a. Bon mwen fe sa mwen men mwen konfe a. Analize sityasyon a. Pon mwen se kompre an. Sakap pase ya. pou m fè nou mèm kapten dem, komprende sa kap pase, ya paske, ey, tout neg, tout müzisyen, ki pase nan disip, djou, djin, se te pi gwo, e kom de ka dil, m pa vle di tret, djin te gen do ap byan avò la, bay bel blaga avò la, den grin avò, m pa gaye pase, debi neg la pan nan disip, anko djin se premye neki metode yo nan group chat disip la, djin se premye neki fo enmi, kote gazman pa fo enmi, djin fo enmi a, a chane, anko djin se premye neki, Men, do bodo, mba kompren, gwen pa ket lot bate nan zon florid la, gen jen talan, gen ansyen neg ki te ka jowe sou, sou mizik la. Eske djin, mba konen, apel sa, kese ki fe apel sa, eske se kajal? Est-ce que c'est Ben Benet Est-ce que c'est Doubodo? Mais même si c'est Kadial qui t'a fait appel à ça, pourquoi faut lui-même approuver avant pour Jean lui-même que une passer dans ce studio à, hein, pour être capable et, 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 et jouer la musique-là Vous bon, comprenez ce qui passe là Est-ce que monsieur, sans honte, est-ce que c'est Jean ki jounen joudi a vin realize ke, disi pat jamte jaz li, tout sa li tap feyo, se bagay foli li tap feya, enmi aneg pou riyen, men li menm jounen joudi a litobe nan menm sityasyon, li pa nan disi pankwa, eske se jounen ki vin realize sa, li, li, li fe apel ave mesheyo, m pa kompren, eske se dobo do li menm, ki di, a, ah, meshe, malge tout bagay notan de, yap di jounen pat bon, Ok? Men nan mouman la nou bezon din pou jwe sou mizik pou nou. Eske zi doubo do ki fe apel sa? Mba konen. Men mwen mandem, eske gen sa mout? Mwen aplem. Apre dwe fwa, Olivier Duré te fin nanti vayj non premiye tan. La le. E pi li retounen anko. E pi apre sa, la le anko. Men te fin gen brikt ap kouri pou ta di Olivier Durep pra l'tounen. Mwen di, a, ah, la, si, M. Tounen nan dja sa, sa se san wote liye. A pa biznis, a e san wote liye. E se de men pou Reginald Kanje, M. Kite Zenglen pou yme fwa, l'tounen, li kite anko, kom pat jom gen brikte pou di ke Reginald tap tounen zenglen anko, apre dezyem kite ya. Ok, me sou tante de Reginald kanje te vin kite Amin te il encore... Ça a été autre étape... Donc... Là moi-même... me dit... Si toutefois... Après tout ça qui s'est passé là... Monsieur va est après Olivier Duret encore... en a jazz là Ok... Eh bien... Qu'on ait vraiment... M. Vigne fait sentir... faiblesse pour Olivier Duret... Eh bien... Semblé Olivier Duret lui-même... Capable de faire n'importe quoi... Envers un Tivaj... Capable de jouer... N'est pas viré... N'est pas Ok... So, la mwen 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 si, se sa mwen de di. Donc, la nan kasa. Kote ke tout mizi se kite disip, se pi go problem yo te genye, se jin kite problem yo. Tanto, nan yo dou se jin ki fe tout bagay ki pase. Nan yo dou jin ni menm. Kote ke gazman apwe yo, appala ave yo. Ou kompen, men se pa jin. Donc, la nan Ma pose tet mwen kesyon. Sa rap pa sila? Sa genye? Koman fe? Jounen jo di ala. Apre tout sa meshe yo di. De djin ansyen. Bater, disip. Ki kon met yo di yo. Ki kon ap bay pa ol sou do yo. Koman fe meshe yo? Jounen jo di ala. Ma pale de do bo do. Bien sur. Retounen. En ap fe mizik anseman vek djin. Mapman dem. Djazar. eske pi lon kle kou, pi lon bas yon jou, pre alkan pe pou la, pi jwè mizik anseman vek Jin sou menm stèj. La, ma pose lèk ma kèsyon sa. Pase pi lon se yon nanèk ki te plus pale sou siti a chansara, ki tap de wou le an dan disip. Mi se se yon nanèk menm ki te vreman choute sou, sou, sou Jin. Mda re men konen, jounen jodi a, si toutfwa, ta genyen yon bagay konsa Hein? Kote yon yon tab gal wey... Pi lon... Moute sou stage... Ape jwé müzik... Ensam... Ape jwé müzik... Ensam... Ape jwé müzik... Djin... Sa a soma yon tab gal wey... Ok... Mpa kache djin nou sa... Sa a soma yon tab gal wey... Si toutfwa... Son bagay... Ki ape fèt tout bon vwey... De fason... Sonsi di a soma psu... Eske djin nan goup la... Ou bien se yon jwé müzik la... Dansu jwé ensam ape mèche flesh yo... Nou pa kon, flesh ap prepare pou le soti. Ok. Tre bientou, mizik la ap deyo, video ap deyo. Nou pral gen plus informasyon. Jaz la kan men, mban se, jaz la ap fe dey to a soare kan men. Ebyen, eske se di nou pral wè, kab jwe bateri nan flesh. Mwen men la. A, son bagay ma suv. Depre flesh.

nous sommes obligés de prendre comme ça. Parce que M. Yo fait un pile de bagaille. De façon, ça a son dossier. Moi, je suis Flèche, son nouveau groupe qui vient pour sortir. Abgen Kadial, Dobodo. Et puis Ben Benel, Sofa. Est-ce qu'il est capable de dire tout Nous pas le Mais quand même, son dossier est Parce que pour Jean, j'aime me là, pour Jean, M. t'es Vreman. Parle. Pou jan mesye yote. Kon ap parle de. Sa. Jin de kon ap fe. An dan disi. Ebyen. Dobodo. Retrouvel. Ankon yon fwa. Ap fe mizik. Ansem avèk Jin. E mwa aple mpi lonkle kou. Mon patne Dobodo. Di li mem. Li pagin do a moteste. Di pagin do a jwe mizik. Un fwa. Ansem avèk Jin. Son dosye nap suv. Depre. l'autre bagarre encore gagné quand il dit pas e, il passe et n'a pas fait un pile mon connaît après arrestation annel en haïti Gampil pile jazz qui était presque passé très rouge surtout en haïti mais je commençais à repenser bagaille mais je dit dis y ap gade pou y wè si yo kapab kan mèm al fè yon 2 semen a iti mèm ki yo pa al fè mwa, 2 mwa mè gampil jazz ki ap pansè pou y wè si yo kan mèm, si kan mèm yo ka al fè yon 2 semen a iti pasè pi go problem, nan se te nan zon sud lalteye ebyen, mèche yo komanse e ap repansè pou y wè kan mèm pasè nou konel, ne yo pa karite nan poto prins la selman nan zon kafou e, nou mouvinge lontan lpa fon bal nou bon, mouvinge yon bal la ki pou fèt On yon louk avè kadans. Mapsiv pou mwen, kanmem, e gen kek jaz ki komanse ap repanse bagay yo, e gen kek jaz ki komanse ap we, si kanmem, yo ta repren e mouvman e haitia, e, e, e pou yo kanmem, yo gen dapal fè un mwa, de mwa daye, si yo dapal fè un mwa, fò yo te gen tan la depi an mwa jye, pase nan fè mwa out, debi septembe tout ba e fini, E randevo asin nou yo kli pou, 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 pou Komansman mwa, septembe Donk, normalman Anpil jazz yo e, komanse e, Apo se ba, e, bagay, goma gaya ki deyo Ki fe de aktualite E Mpat e vle Tro pale sou li, non pou konya e, Mouvment bagay a fe Metfa e, Kote giyo e fe interview ave Mise E dadou li menm E diyo sa li menm pale sou koze a fe E metfa E bay e, Amin bay e dene se yi de muzik Dene se yi de pa bay miche kredi E Giyo we fe interview anseman me metfa Metfa di li menm li paroun bare kon sa Muzik sa yi tendel tendel Dadou diwa es di non Se tout bon li menm salap di ason bay li konen Baga yo Tet an ba Ou komprenne Mwen menm ki sa map di? Met fa, gen moun, mi se pati moun, mou kampe avèk sa, mi se di ya, ke mi se tap eseye, kouvri pou den eseye, ou pa, si mi se li menm li kampe, eh, li di non, mouzik sa, you don't want me, an. son mouzik li tendel, sou radyo menm ya avèk tout moun, li pati gen yen pou lou avèl, A be map kwen mi chè. Nèk la pa onti moun piti. Met fason gen moun. Eh? E Fè tout sa gen pou l'fè. Ou kopren? Donk mba gen yè pou mal kèchounen nèk la de plus. Mba be jè konè. Se lè te diyon lòt moun ni an ba. E pi lè li an fass. E, e publik la. Li pa kapab pononsè lè sou sa. Sa se li mèm. El tou ete kon sa. Men pou ki sa mbra l'oblige krampè, ten fase pou mdi, e, se sa l'de di. A mwen ske, ou te goun lot videyo, e, pou pouve pou kote ke miche ta pali pou l'di, oui, se sa mte di, mka kompren. Men, se si men moun nan krampè l'di, pari yon bagay kon sa, bon, an ki te l'mache. Mwen mse kon sa mwel, an ki te l'mache. Balvag, pa gan yon de plus yon pral di, an ki te l'mache, Paske Miche li menm li di, li pa konan yon sou li, li pa gan yon, lap di sou sa, li pa, mizik sa al pa gan yon pou lou avèl. Oui, li kon pa tajé ide ansam avèk denè, li kon pal avèk denè. Mè, baka yon mizik, you don wèt mi, al pa gan yon pou lou avèl, se ten del ten del men avèk nou tout. Ebe, eh si Miche li menm li kanpe yon dil, mè da kwa avèl, mè kwa lè. Ebe, eh, Miche pati moun piti, Je ne sais côté de NEA, okay? côté M. Haïti, ah, M. qu'on est un âme dans le zoo et lui qui peut faire, dire une autre bagaille, faire le dépalais. OK Ça arrive. Je ne ça arrive. que des fois, on doit bien avec on nègre, on comprend, le nègre, c'est lui-même qui t'a pour dire une bagaille, puis il est pose de questions, ah, mon cher, je ne sais me dire tout ça. Mais M. pas sait ça. Mèche di nou, lè pa gan repou lò avè mizik sa mèm. Don mwen m ap kitè lè mache. Ou konpè sa m ap di ou mwen m ap kitè lè mache, se kon sa liye. Lòt bagan anko mwen mèm, e, m ap di, albòm Discipla, ki gen 12 mizik sou li. Mèt fa, fa ou, mèche gen 9 mizik sou albòm nan. Mè si wè nan gen 9 mizik sou albòm, yon jazz, albòm zare pou liye. Mjè gen neuf müzik sou albom Discipla. Waw. Mm -hmm. Tade, mbat vreman, vreman mbat panse, e, e, e... yon, yon produse te pral gen tout müzik sa sou albom nan. Vreman, e, mabdou li kler, mban se Gazman te gen plus müzik pal li menm sou albom nan. lor eti gen 9 nan 12, rete 3. Rete 3. So, te tchaje. An ki tel mache, e jom dil la, e fay ou gen 9 mizik sou albom disipla, e albom sa, sa se albom Mijelie. <laughs> sa se albom Mijelie, albom Mijelie, albom Mijelie. Metem online, sa e mizik Mijelie. si c'est déjà pour voir la vie 1804. Bon, j'ai 1804 là, c'est l'idée de Gazman Mais c'est lui-même, c'est musique Vous comprenez Et belle époque, c'est monsieur. Il y a neuf musique sous sous album monsieur belle dans poche ça. J'aime j'ai parlé monsieur parle Monsieur monsieur C'est c'est album monsieur Neuf musiques. Wow. Bon. Et son lot j'en encore nous Je me m'toujours dit, Haïti grand pile talent. Par exemple, il y a ça. Et Haïti chargé avec talent. Haïti chargé avec talent. Et c'est ça que fait moi-même. Les moué, les maïs ou go yo. Et Ils musicien. Yo préfére al checké yon lot jazz. Pour yon premier si yon lot jazz. Ça bon problème. Il y a trop de talent de yon. Il y a pile de talent de yon. Donc, je suis avez un et FAO, nous avons découvert M. Jodia, M. FAO. Nous suis découvert M. Jodia, M. dans musique avons découvert M. Jodia, M. FAO. Vous comprenez? Eh bien, c'est FAO. M. J'ai gagné 9 musiques sur le dernier album Disciple, qui est sorti. Album Lauréat. Ni musique, ça. Titre album Lauréat, ça c'est musique, M. Et eh bien, album ça, c'est album FAO, c'est eh, album met FAO. Bon, pas grand-chose qui m'a lancé ça, parce que, et eh, J. dit, les membres mes bah Il faut peut pas marcher pour le jeune visa, pour le voyager avec Jazla, mais en attendant, en Haïti, c'est lui-même qui fait tourner à Jazla, toujours avec Jazla, et les est normales. normal. Pas grand-chose qui m'a lancé ça. n'a pas de bravo pour lui. Est-ce que vous comprenez, dans ce télé comme ça, et puis on joue nous avec Michel, voyage, tout kote ansama wèk disip. E sa ke m ap di, yon lot talan, ou komprenyon lot jen anko, ke nou dekouvri, yon lot jen anko, nou konen, nou garanti, ki pap pral toune yon ti anel deyo wè. Asè, misè gen bagay nan men, gen talan, gen l'espri, e lap travay, lap fekob, Eby, nabdi, bravo, e bien ap di bravo faw, misè pap pral yon ti anel nan la ria, paske misè li men gen bagay nan men. Ankon nou fwa, sa se misyon pou la radyotan e et... kite l mache sou radyo pou la radyotan pou dat kom, tout moun ki tap suive. Pabliye, chak samdi se rapday 4 pou 6 e DJ Zidim definitivman depi papra, papra l papral fèk goulaj an de yo a et... l ap la le samdi, l ap fè chou e chou DJ Zidia e abitualman pase sou radyo a se toujou e et... apre rapday, jè komanse a à... 6 pour 8, mais de fois elle commence à 7 pour 9, il y même le jeune joie. Et puis, émission pour tout le monde, chaque dimanche, une autre temps, et éducation, c'est des bagages au on qu'on est, qu'on est, capable d'éduquer, et dans l'émission ça, pour tout le monde, chaque dimanche, qui passe 6 pour 7, une autre temps, avec docteur Wesley Devesin, Sou radyo pou la radyotambou.com Mwen kon nou fwa bonso a tout moun, tout moun ki tap tende nou Nap sa li label Jules E Jules Nap sa li yo E Jean-François Afepam E Maesho Nap diyonkou bonso a E patne kap batay pou bab la Ti ga e. <laughs> De ga yo men Kole ko pieche ve, pieche ve, pieche ve Ou van pou karyen bab djou men C'est ça, C'est un plaisir pour nous d'avoir, pas Et c'est chaque vendredi, l'émission ça a passé sur Radio -Pola, Radio RadioTamboudat.com. Nous gagnons, encore une fois, comme moi te dit, l'album kenyan qui sortit, qui paquet belle musique sur lui. Parmi la musique, nous avons déjà l'album dans mais déjà, il y a une musique qui est acquis qui parlait de ça qui a passé dans le pays nous, en Haïti. On entend la dernière musique nous, dans l'émission, pour assurer. C'était avec nous Et Quittez le marché Chaque vendredi Rendez-vous pour l'autre vendredi encore Sur Radio pour la. Le 14 septembre nous avons gagné Vibe DJ Stax DJ Z non, Santa Fe Ballroom Et Fête Carl Sandimon, Et Chiquepie Production Fête Fritz Aristide Et, et, et Fête Black Et puis le 26 octobre nous avons gagné Et bien sûr Classe Album et puis, le 9 septembre, c'est fait DJ Le 14 décembre, c'est fait Radio Polar. Radio-Temple.com qui prend le fait. yon Lot l'autre bagaille. Bonsoir tout le monde. On le veut camper ensemble avec Kenny qui a un très bel album de Yoa. Je vous supporter. Achetez l'album. Bye, Monsieur C'est ton plaisir pour nous